Men chans m pa gen jodi a. Chak jou m se goudeka ameriken ap pase la. Men jodi a la mwen m pa wè l non. Ala kote l t ap sòti, m ap kanpe la, menm gentan gen nenpòt 15 minit kanpe la, li pa konn fè tout tan sa, depi li fè lè sa, goudeka ameriken, goudeka ameriken. Men m pa menm tande l non, kounya ki enterese k ap pran la, e chans m pa genyen menm mwen menm. E m bezwen, kounya timoun yo sa t ap byen itil mwen la, m t al achte yon ti fab pou m lave. M pa gen yon goud anndan non mezanmi. M ap tann li la. Mezanmi, e chans m pa genyen wi. Chak jou l ap pase la, jodi a la l chwazi pa pase. Oh, oh! Goudeka! Goudeka ameriken! Kijan w ye? Oh! Bonswa, wi madanm. Pase, pase, pa dat m ap tann ou la. Antre, antre, antre. Pase. Kote w te ye pitit? Oh, oh! Dat m ap chache w la. Oh! M pa travay, m pa travay. Goudeka ameriken ki sou ou. Non, m pa travay. Kote inifòm goudeka ameriken an? M pa gen inifòm non, m pa travay de samdi non, madanm. Chanje sa pou mwen non, chanje sa pou mwen, chanje sa pou mwen. M bezwen ale. Fè vit, fè vit, fè vit. M pa travay de samdi, m pa travay de dimanch, le wikenn m pa travay. M pa travay lè wikenn madanm. M panse yon lòt bagay ou genyen madanm. Gade pou wè non, gade pou wè non. Gade pou wè non. M pa travay lè sa yo madanm. M pa travay lè sa yo madanm. Sa kòs enterese kap pran la vle di la goudeka ameriken le dimanch ou pa travay. Ou gentan gentan gen lajan atò. M pa travay lè sa yo madanm. Ou pa konn ki a ki madanm? A madan Jewòm m ap pale nan. Ebyen de ki lakèl madan Jewòm? M di w m pa vann, m pa vann goudeka ameriken. M di w a madan Jewòm m ap pale la respekte m. Je kòman jodi dimanch ou pa achte goudeka ameriken an? M di w m pa, m pa kapab, m pa kapab. Son pwoblèm ki la ti pitit. Jere bagay la mwen non. Gade sa w te ka fè pou mwen. Kòm ou di w son pwoblèm ou genyen. Wi, jere sa pou mwen. Bon mwen si m gase kòm. Kon bon bon mwen bon mwen. Wi. Madanm, m twouve w frekan anpil wi madanm. Kisa m gen m frekan an? Ou soumoun anpil wi madanm. Ou pa wè? Pèso, di pèso yo ye. Pase nan yon goudeka ameriken mache. Se pa yon pakèt bann pèso. Ta fout ou kout pèso a wi madanm. Ou pa konn kisa pèso vo? M ap pase nan wout mwen madanm nan rele m o o li gen goudeka ameriken pou vann. Madanm pa fè m bagay konsa tande madanm. Pa kite, pa kite, pa kite pèso tande w tande pèso vin trè frekan wi. M ap pase nan wout mwen madanm. E goudeka ameriken mache wi madanm. Kounya sa k pase la menm? Ti kepi a ou mete sou a, ti mayo a ki yon ti jan pwòp sou a la, ou gentan frekan. Alo. Non, ou mèt fè pakin machin nan nan pakin lakay mwen. M ap vini. Yon kout san m fè la, m ap vini kounye a. Ou mèt fè pakin machin nan, m ap vini. Non, m p ap sot a sekirite jodi an, pa gen, ou konnen le dimanch m pa bay. M p ap sot a se, fè ou mèt pakin machin nan mwen, m ap vini. Enben oke, oke. M pa renmen moun sou moun, w ap, m ap pase nan wout, ou rele m, ou sou wout mwen. Ou gen sekirite? Ou ki an fè m pa gen sekirite, ou rele m sou wout mwen. Sa vle di goudeka w ap vann nan la, ou gentan rich wi. Mwen menm m al fè konesans, m se pitit Jewòm. Sa m fè pou sa? Ki ou te pitit Jewòm, madan Jewòm? Ou pa sanble moun ki gen madanm non. Ou pa sanble moun ki gen madanm non. Kòman? Men je, ou pa prale ti cheri. E pitit Jewòm menm? Ou pa pa malèj avèk fanm pa touche m. Fanm ki pòv malèj avèk fanm ki pòv pa touche m. Tande sa tou padon, w ap fè frekan la, ou te mèt fè tout frekan ki egziste. Ni pla zago, ni pla figi w, yo toujou ap, yo stil make goudeka ameriken. Ou ka gen sekirite, ou ka gen sekirite. Mete w deyò, ou stil make goudeka ameriken. Mete w deyò, mete w deyò. Depi w wè yo kòmanse gen ti kòb pran nan ti biznis la, yo frekan. Yo gade, li gen sekirite. Goudeka ameriken! Ou te mèt gen sekirite nan bouda goudeka ameriken w ap rete. Oh my God!